Alò, bonjou, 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 kòman nou ye? So, bonjou pou moun ki an Amerik yo e pou moun ki nan Ewop yo, se bonswa k ap rive sou nou. So, vokal mwen pa bon menm, pase yè, mwen gon siklòn ki kenbe m Gwadloup, maltrete m Gwadloup, so, e nou kite Gwadloup yè swa byen ta. Siklòn sa pa yon jwèt. Maltrete mwen lè maten an la menm m pa ka leve, so grip, tèt fè mal. So paske nou te nan yon yat, t ap sot Gwadloup, te gen sistèm solèy, paske yat, nou pa t jwenn solèy pou nou rechaje, kounye a nou t ap fè manèv pou nou te fè sistèm ewolyèn nan mache, pou nou te gen 2 ewolyèn yo mache, nou t ap fè maintenance ladan yo, but anba siklòn nan. So bagay yo pa t dous menm. Aradyèt di li p ap bay bòd pasin, sa yo rele bòd pasin nan kay Kilin bòd la, se tankou mete moun pran vòl dirèk al bay yon lòt konpayi pou mete moun Salvadò, Ayisyen, sitou l konnen se Ayisyen, paske l konnen trafikan n ap fè. Yo poko dakò, men y ap dakò kanmenm. Paske ou konnen yo fèk start. Yo poko dakò, men y ap dakò kanmenm. So, e, lè Aradyèt wè volim kòb l ap remèt la, e pa ti kras kòb. Aradyèt gen anpil kòb l ap remèt paske gen anpil moun ki te gentan achte biyè nan Aradyèt pou Salvadò. Sa k rele boarding pass la, se paske Aradyèt ta vle li menm, se li menm pou ki ta vann tikè a pou jis Salvadò. Pa egzanp, ou achte tikè a nan Aradyèt, Aradyèt li menm li tou peye Tropic Air pou Belize. Se konsa yo ta vle fè l. Se konsa yo vle fè l menm. Sitou pou Ayisyen. Yo vle se yo menm pou ki vann ou tikè a, on sèl pri. Epi koneksyon an, se yo ki fè l pou ou. E se yon bagay ki n ap gad, n ap swiv li pou nou wè kote l prale. Men pa gen moun ki pèdi kòb. Tout moun ki ta achte tikè nan Arajet yo, Arajet ap ranbouse yo kòb yo. Kounye a la, moun ki te gen tikè nan Air Tropic yo, yo ka ale sou sit la ankò, yo email sit la ke yo peye penalite, yo met tikè a an retrè. Pa okipe ajans k ap di w pèdi kòb oubyen raketè k ap di w pèdi kòb. So, kòb pa pèdi konsa. Biyè yo, y ap ranbouse tout biyè yo. Biyè ayisyen yo. Sitou gen anpil ayisyen yo gentan mail yo sou email yo, y ap ranbouse yo e Air Tropic w ap fè menm jan. Petèt moun yè nan Air Tropic yo, ki pa t gentan cancel Air Tropic, sa ka rive, m pa konnen kijan taks la prale pou yo. Men moun ki ap vwayaje le 24 yo la, gen solisyon ki parèt la. Mwen mete yon taliban la k ap tcheke pou mwen la, demen si Dye vle, ki ap Costa Rica, ki pral tcheke pou mwen nan imigrasyon Costa Rica a, kòman viza tranzit la ye. Menm gentan genyen l la sou sit Costa Rica a, sou sit Travel Costa Rica a, viza a yo ba li nan 48 èdtan. Sa di nan 2 jou yo gentan ba w viza. Yo mande pou yo ba w viza a, fò gen biyè k ap antre, fòk gen biyè k ap soti. Sa di fò tou peye biyè ni antre ni soti pou Costa Rica. Kounye a la, ou menm lè yo remèt ou kòb sa nan Arajet, ou ka fè biyè a nan Latam. Fè Latam pou Pewou, Pewou pou Costa Rica, Costa Rica pou Salvador. Costa Rica bezwen 2 biyè nan men w sèlman, avèk enfòmasyon m pral mete yo, e se moun ki gen asistans yo. Pandan m ap di nou sa tou, poko gen moun, on sèl grenn moun ki te gen asistans ki te fè biyè l. Nou pa fè biyè pou moun. Ki te fè biyè l, ki te nan vòl yè a. Men, nan vòl yè a tou m ap di nou, te gen 3 Ayisyen yo te gentan mete so sou paspò yo. Si nou vle m ap voye so yo moutre nou. Yo te gentan al chita anndan sal imigrasyon te gentan voye yo ale al chita nan sal resepsyon an, kote pou yo al pran avyon. Yo fè moun sa yo retounen, e moun sa yo gen so sa yo sou paspò yo, pou jouske se sa e bon koze m ap ban nou la. E si nou vle, m ka lage so a pou nou, kòm pa, kote so a ye a, pa kote imaj moun nan ye, foto l, nou ka lage so a pou nou, si nou vle. E, wi, lè nou ka, Costa Rica bay viza a, epi li pa, ou pa peye yon goud pou viza a. Sof viza on mwa, ou peye 52 dola, ki se yon viza touris, ou peye 52 dola. Si w ap vin fè touris Costa Rica. Moun ki Repiblik Dominikèn yo, M konseye nou pase nan anbasad Costa Rica a pou nou pran enfòmasyon kòman pou nou genyen viza tranzit la. Men online, viza tranzit la yo ba ou li rapid, yo ba ou li sou 2 jou. Nou prale la a, pou n al fè w wè li. E sa yo mande w pou genyen, mande w pou gen yon, men sa e viza touris, w ap gade la, sa e touris viza, men m ap seleksyone pou nou. M ap seleksyone l pou nou, men li la. Touris viza pou Costa Rica 52 dola. Sa e pou touris viza. Moun k ap genyen viza touris yo. Men nan tranzit la la, ann nou desann nan tranzit. Yo ba w viza touris la pou 30 jou. Ok. Ann desann nan tranzit la menm. Nan tranzit Costa Rica. Pou fè tranzit Costa Rica, w ap bezwen tikè ki tikè ou rive a, avèk tikè ke w ap retounen an. Nan 48 è de tan, anvan ou vini, y ap gentan ba ou l pou èpòt la. Anvan ou vin nan èpòt Costa Rica a, fè aplikasyon an, anvan 48 è de tan, y ap gentan ba ou l pou ka fè tranzit la. Depi ou gen tikè antre avèk tikè retounen an. Tikè antre epi tikè soti Costa Rica a, pa gen pwoblèm pou yo ba w viza tranzit la. So, nou gen yon asistans ke nou pral pran la. Gen plizyè asistans, m pa konnen sa k pase, men m pa santi m pa nòmal la menm pase m di nou. Yè la, yè la, yè, siklòn Gwada men frape m atè, so. Yè nou te fè yon bèl esperyans la Gwada. So, Bastè, Marisalin, Pwentapit, so te gon bèl toune, so gon bèl esperyans. Yè Bastè, so, e lè n ap retounen la, se sa rele siklòn nan ki kraze dada nou. E Masanbi nou la, n ap bay enfòmasyon yo. E jan m di nou an, anpil moun ap mesaj mwen, di m bagay, da, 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 but mwen te di nou sa, konpayi avyon yo, ba yo, gon pakèt men kache dèyè yo. Pakèt men kache dèyè yo, but nou konnen kòman bagay la ye. So, Repiblik Dominikèn avèk Ayisyen, gen yon tòchon k ap boule. Nou konn sa. Nan de pwent. Se pa nan sèl pwent non, nan de pwent. So, konpayi a di, bon, lè w tcheke anbasad la menm, so, w tcheke anbasad peyi a, anbasad peyi a di w non, ou pa bezwen viza tranzit. Kounye a la, yo vin montre w yon lòt bagay ki gen yon gè mache komèsyal. Sa di mache komèsyal la, kòm ta di w, avyon sa a pa vle pote avyon pou lòt moun nan. Ou konprann sa m di w la? Li pa vle pote avyon pou, li pa vle pote moun pou Air Tropic konsa. Paske l konnen tout moun k ap pote yo, si l pote 150 moun, 200 moun, si l se pote 200 Ayisyen, 300 Ayisyen, tou le 300 Ayisyen sa yo, se nan Air Tropic y ap debake. E menm sèvis a la kliyantèl la, AADIET la te di w pa t bezwen viza tranzit pou w ale Salvadò. E sa yo la, sa yo la, men nou pa gen, nou pa ka fè fòs avè yo, e lakay yo, e pa lakay nou. Se lakay nou yo t ap vin dèyè nou, yo pa t ap ka di nou bagay sa yo, men e lakay yo, yo ka di nou sa yo vle. Yo ka di nou sa yo vle, sa yo pito. Men moun ki te gen biyè pou 24 yo la, e si w te gen biyè pou 24, ou gen asistans, w ap jwenn solisyon pou 31 jou. Ou pa bezwen cancel biyè. Ant pran biyè a kòb Arajet la, ou pa bezwen cancel biyè pou Air Tropic la, w ap ka fè, w ap gentan fè tranzit viza a. Men pou fè tranzit viza a, w ap bezwen fè biyè nan Latam, soti Sendomeng pou antre Pewou, soti Pewou pou antre Costa Rica, soti Costa Rica pou antre Salvadò. W ap bezwen biyè sa yo, ak lajan sa w pran an, w al fè biyè sa yo. Lè w fin fè biyè sa yo kounye a la, ou fin fè biyè a nan maten, nan menm apre, nan apremidi, ou met tèt ou poze, ou fè, met tout dokiman an PDF, epi nou pral montre w kòman pou fè viza tranzit, pou fè tranzit, pou fè tranzit, pou fè tranzit Costa Rica. E, pou fè tranzit Costa Rica. So, enfòmasyon yo la, nou toujou gen enfòmasyon yo de bòn baz. Enfòmasyon yo de bòn baz, so, RADZP te gen flight pou Sen Maten, men akoz de siklòn nan, flight la pa t ka pase pou Sen Maten yè. So, bon, men RADZ vin kanpe la an rèd, RADZ pou Aruba, RADZ ap fè flight Aruba, RADZ ap fè flight Sent Lusi, RADZ ap fè flight Sen Maten, RADZ ap fè flight Anguilla, RADZ vin kanpe yon konpayi tòf nan Repiblik Dominikèn la, ki pral bay yon pakèt lòt konpayi pwoblèm. Men, se pou mache pa l la, li plis bagay. Men se, ou konnen yon konpayi dominiken, ou deja konnen, bagay la ayisyen an, ou va gen gwo pwoblèm avè l. Se klè. Konpayi dominiken, bagay yo rele ayisyen an, yo pral gen gwo pwoblèm avè l. Sou tout fason, nan tout kad. So, nou vini la nou menm nou moutre w kòman ou pral ka pran viza tranzit la. Kòman ou pral bezwen viza tranzit la, la nan Costa Rica. Men demen si Dye vle m gon taliban ki pral anndan an, ki pral pran enfòmasyon pou mwen tou, pran nimewo telefòn, epi ka rele nou. So, alo Masanbi kòman nou ye? Wi, Nou trè byen gras a Dye e ou menm? Nou anfòm. Kote w branche Masanbi? Wi. Wi, mwen branche wi. Ki kote? Ki kote w ap swiv chanèl la? Ki kote? Repiblik Dominikèn oubyen Ayiti? Non, Jerizalèm 7, Bon Repo. Bon Repo, ok, ok, ok. So, kòman, kòman ou pran asistans la pou w ale Ozanti oubyen pou w ale ki kote? Pou m ale, mwen pran asistans la pou mwen ale nan pwogram Tòtola a. Pwogram Tòtola. Ok, ou pran asistans la pou ale nan pwogram Tòtola. Bon, pwogram Tòtola e 2 fi sèlman k ap genyen, but se 2 fi sèlman wi k ap genyen nan pwogram Tòtola. Se pwogram travay la? Non, se pou mari mwen. An, pou mari w? Wi, se pou mari m. Oh, ok, ok, ok. Men kounye a la, sa w ap fè, e se kot mari w? Mari m t ale nan vizit Sendomeng, li poko vini. Ah, ok. L al vizite Sendomeng, li poko vini. So, lè l vini kounye a la, lè l vini, w ap rele nou pou nou ka di w ki pyès l ap bezwen. Kisa mari w la fè? Mari m nan li fè mason, li se yon bòs mason. Men, ok, se mari w, gen kesyon e mari w la k ka reponn yo, but n ap tann li vini pou nou konnen èske li gen sètifika, bagay kèlkonk. Wi, èske silvouplè, wi. Èske silvouplè m ka ba li nimewo telefòn nan pou l kominike avè w? Non, fò e lè l vini. Paske ou gen kòd sou telefòn sa a, se sou telefòn sa a w ap ka rele. Si l rele sou lòt telefòn, li pa ka, li gen dwa ekri, li gen dwa pa ka pikòp. E sou telefòn sa a pou li rele. Ebyen, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Kounye a lè l vini gen kèk bagay w ap ka mande l. Wè, lè l vini gen kèk enfòmasyon n ap ka mande l pou nou konnen èske l kalifye pou li ale avèk nou pou mwa novanm nan avèk konpayi wout la k ap travay lòt bò a toutotou la. Li menm li se bòs mason, li fè feyoni, li fè chapant, li fè tout bagay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap tann lè l vini epi n ap kenbe kontak. Wi. Dakò. Ebyen dakò, dakò e DG. Mèsi anpil. Salye tout fanmi lan pou mwen. Bòn joune ak Jezi. Ok, mèsi. Bòn joune. Dakò. Dakò. Ok, so. Yep, so. Masanbi se konsa, so, Masanbi se konsa, nou gen tan pou asistans yo, but asistans, anpil asistans k ap ekri, so, yè nou te Lagwada, soti Lagwada, Boukan mwen, e soti Lagwada, Boukan mwen pou antre Anegada, se pa t yon jwèt, bagay la te tough, men kanmenm, Bondye fè nou pase, Lèsen fè nou pase, nou rive kanmenm sou teritwa nou, kote nou plis asire. So, pou moun k ap mande pou bagay la Dominik yo, wi, bagay la Dominik yo ap mache, e n ap tann imigrasyon pou bay yon dezyèm lèt, paske w konnen sa a tout work permit moun yo ap moute, e moun la Dominik yo, se pa la Dominik non, moun Gayana yo, moun Gayana yo, sa a tout work permit ke y ap moute, so, se menm jan an tou pou moun ki Tòtola yo, y ap tou moute a work permit yo otomatikman. So, nou gen lòt asistans n ap rele la, m pa konn sa k pase, genlè nan lari. E si nou, wi, alo? 2 0 50. 10 50. Alright. Ou disponib, ou sou Masanbi, bonjou. Bonjou, kòman nou ye? N anfòm. Kote w branche Masambi? Chili. Chili. Oh, Chili, Chili. Wi, depi Chili. Oh, depi Chili, nan ki vil ou ye? Santiago oubyen ki vil? Santiago, nan kapital la. Ok, Santiago. So, kòman w wè chanèl la pase Chili? Ah, pou mwen menm, m fè plizyè moun ap swiv chanèl la. Men moun ou fè ap swiv yo, èske w santi w jwenn yon feedback pozitif de moun sa yo oubyen yon feedback negatif? Pozitif. Yeah, sa di, e, poko gen kritik, n ap mache toujou. Wi, poko gen kritik. Paske mwen menm, sa k fè m te tonbe sou chanèl la, se yon rechèch m t ap fè sou YouTube. Ok. M t ap swiv, m tonbe sou yon videyo, m tou pataje avè moun konnen ki nan nesesite. Ok, mèsi, bon travay. E, ou se yon bon samariten, pa gen moun sa ankò ki wè yon bagay pozitif, li di, e, en, en, sa pozitif, ban m bay. Ou konn ap tande anpil moun k ap di, Ayisyen k ap di, e, si w bezwen fè kòb a telefòn ou, vini fè tèl bagay, vini fè tèl bagay, vini fè tèl bagay. Si yo konnen ou t ap ka fè kòb avèk bagay sa yo, yo pa t ap janm pataje yo avè w non. Yo pa t ap janm pran tan yo ap pataje l avè w non. Men li difisil anpil. Gade yon chanèl tankou Masambi ki poko gen 5000 abòne. E nou pa raketè, n ap fè yon travay ki nòb, e enfòmasyon nou yo stab, nou konn zile yo, nou se mèt zile yo. Pase, bon, m ba yon defi, yon grenn Ayisyen. Li mèt te gen kèlkeswa paspò nan men l. Paspò nan men m nan mwen menm, m santi m fyè avè l. Rèn nan lage yon bagay nan men m ke m santi m fyè avè l. Kounye a m pa gen rèn ankò, m gen wa a kounye a. Sa yo rele kin nan. So, si gen yon Ayisyen ki konn zile yo, menm jan avè m, pou ki, k ap vann zile yo la o nivo youtubè yo, m fèmen chanèl Masambi. Gade. Ou konprann? M fèmen chanèl Masambi. La fini avant. La fini avantaj ou gen, lòt moun yo, si tèlman ou wè se sou kou yo ye, ou ap wè y ap mete nimewo yo anba tout videyo, anba tout sa y ap fè, pou moun ka. Ou sou men w, ou sou men w. Ou sou men w, y ap fè maketin. Wè m pou yon nèg jwenn mwen, ou gen pou imel, pou imel, pou imel, pou imel. He! A pran anpil imel. Bon, mwen, malgre lè m te premye wè. Alo? Yeah, mwen la. Malgre lè m te premye wè videyo a, m te mande w kontak la, la menm m efase mesaj sa, m gentan wè si w t ap mete l, ou t ap gentan mete l. Yeah. M ale sou foto transpò w te konn fè. W ap wè nimewo Lèzetazini ou te gen an, m te detay gade si w gen WhatsApp sou ou. Ok, ok, ok. Lè m wè ou pa gen WhatsApp, m fè rechèch, m wè email la, m ekri. Se apre m wè w vin fè yon videyo, ou di moun sa ekri w sou email. Mwen m gentan ekri w sou email. Yeah, se pa email mwen pou pase, e si w gen chans pou jwenn mwen. E, men moun k ap fè maketin yo menm, depi yo parèt ou wè videyo, m ap fè maketin pou Fondasyon Masambi, w ap wè m tou mete Fondasyon Masambi nan videyo, Fondasyon Masambi ap travay. Men, m pa met PayPal, m pa mete Zelle, m pa bezwen bagay sa yo. M pa met MonCash sou videyo m. E videyo Masambi, Fondasyon Masambi fè yo, ou pa wè n ap mande ladan yo. Ou pa wè n ap mande moun Zelle, n ap mande moun PayPal, n ap mande moun Cash App, nou pa mande moun anyen. So, nou konn sa n ap fè a, nou konn travay byen, nou konnen milye yo, so, nou, yon moun just vle pran asistans nan men nou pou ede kominote lakay ou. E, konbyen tan ou gen w ap swiv chanèl la? Ah wi, se plis sa. M pa pase di w, se lòt dimanch pase m te tonbe sou videyo a. Oh! Se yon nèg ki gen chans anpil men. Gwo gen 15 jou ou gentan antre, ou gentan gen kontak tout bagay? Depi Bondye ba w entelijans, ou jwe pa. Kòman ou fè peye asistans la? Ou jwe plis tatisyon. Kòman ou peye asistans? Online oubyen ou peye li sou lòt jan? Non, sou MonCash. Ah. Men pandan w Chili ou konnen ou ka peye l online, ou konn sa? Non, m pa te, ou konnen m pa t swiv, m pa te gentan ap swiv ou lontan. Ah, ok. M gen kèk bagay m poko byen konnen. Ok, pandan w sou YouTube, ou ka peye l menm sou YouTube la, ou ka antre nan chanèl YouTube la, epi ou gen asistans la nòmalman. Pandan n ap pale la, nou gen yon moun Latchouki e ki gen asistans li, so nou pral antre sou li talè konsa. Wè. Ok. Kounye a la, ou gen, ou vin gen asistans la. Pou ki kote ou pran asistans la? Wè. Ayiti, m ta renmen fè l rantre Belize paske moun sa depi 2019 li anvi kite peyi a li poko janm gen chans. Li poko pèdi kòb. Se yon moun ki gen gwo chans. Li te a di wi. Men se moun, se nou ki fè kòb nou pase. Nèg yo gentan pase, nèg yo gentan pase sou li kanmenm. Yo gentan pase sou li. Ooh. A se gon kat maladi a. Lè Giyàn anglè te mande yon sèl bò biyè moun ka ale a, te vin pou moun sa. Se sou li yo te kòmanse avè 2 bò biyè Ayiti a, maladi a di men li. Ooh. A di li gentan pèdi yon bagay kanmenm. Ou wi moute Sendomeng fè konbyen tan fèm. Li pa ka vwayaje. Bagay yo pa janm mache non. Ok. Ebyen. Rantre nan òganizasyon bagay Brezil ankò. Menm bagay. Kòb ap jete. Yo pran lajan yo di yap rele. Ki bò sa yo tap rele? Jiska prezan anyen pa mache malgre moun nan te gen moun Brezil regle tout dosye poko gen anyen ki tonbe. Ok. Anben sa eske moun sa gen viza dominiken? Wi. Enben si li gen viza dominiken ou gen kat pou peye biyè a pou li sa nap fè kounye a la nou pral fè nap moutre w kòman pou fè yon aplikasyon pou li. Lè w fin achte biyè yo, kòman pou fè yon aplikasyon pou li pou Costa Rica, nan 20, nan 2 jou y ap ba ou l, yon viza tranzit pou Costa Rica, l ap pase de Sendomeng a Pewou, Pewou, Costa Rica epi Beliz. Oubyen Pewou, Costa Rica, Costa Rica, Salvadò. E pa, m te wè w te fè yon videyo pa Salvadò. Moun Arajet. Bon Arajet ap bay pwoblèm, tout moun ki te peye, tout moun ki te peye biyè nan Arajet yo, Arajet remèt tout kòb sa yo nèt. M pa konnen nan epòk moun ou an pral vwayaje a si gentan gen yon desizyon k ap pran, paske gen bagay k ap pran, k ap aranje, k ap fèt. Ok. Yè m t ap swiv, ebyen Ayisyen yo pa te vwayaje a? On grenn Ayisyen pa vwayaje nan Arajet yè. On grenn Ayisyen pa vwayaje nan Arajet yè. Ebyen? Ou di m w ap voye aplikasyon an pou m ranpli fòmilè a. Fòmilè, non. W ap jis bezwen konnen nan dat moun nan dat ou bezwen moun nan ale a. Mwen menm avè w n ap fè l ansanm. M ap ranpli fòmilè a pou ou. An liy ansanm avè w. Ok, mèsi. W ap bezwen gen tout dokiman moun nan. Lè w ap fè biyè a tou, n ap fè biyè a an liy ansanm. Epi jiskaske moun nan ka kite Sendomeng pou Pewou, Pewou pou Costa Rica, Costa Rica pou Salvadò, Salvadò pou Beliz. Oh. Ebyen, kilè nou ka kòmanse l la? Bon, nou ka fè sa nan wikenn nan pase ou konnen sante a pa tèlman bagay, men m panse nan wikenn nan, n ap gen yon ti break. Pase ou ban m jodi a, demen si m pa al travay, n ap ka fè sa. N ap tann tou pou nou wè ki espas Adzèt, kisa Adzèt pral fè nan jou yo la. Oh, ok, mèsi. Dakò. Bòn jounen. Dakò. Pataje. Dakò. Pale fanmi lan. Dakò. Ok, so, mwen pa t ap kite nou la, paske vokal la pa bon. E siklòn nan kenbe m la Aguada, maltrete mwen. So, nou p ap kite nou pou nou pa salye sponsor yo, ou konnen moun sa yo ki chè pou nou anpil. Se Christine Julien, ki se Louis Exantis, Marie. E nou gen tout moun moun ki pran asistans nan men nou yo, moun k ap pataje chanèl yo. E moun ki toujou kwè nan travay Fondasyon Masanbi ap fè. So, Fondasyon Masanbi ap travay rèd. E n ap gade pou nou wè kòman nou kapab. Mezanmi, jan m ap gade a, peyi a kraze. Ay! Pa konn kilè n ap gon bon peyi, dyaspora ka desann al pran yon ti freedom, al pran yon ti relax, but pou le moman, pandan nou menm nou poko bon an, mwen menm m ap pran ti freedom mwen. Ozanti! Paske se Antiyèz mwen ye, m fèt nan Caribbean. Si m fèt Ayiti, Ayiti se Caribbean li ye, epi kote m ye yo la, se nan zòn Caribbean yo m ye, bon. M ap enjoy mwen la toujou paske gen dlo kokoye, gen kowosòl, gen lam, gen mayi, gen joumou, gen manyòk, gen patat, Ou konprann? So, gen yanm, m ap enjoy mwen la toujou. Gen kann, gen tout bagay, sweet mango, gen tout bagay, zoranj sitwon, gen tout bagay sa yo Ozantibòt. M pwopoze m toujou. Lè Ayiti bon, si m ka fè yon kout pye, m a fè yon kout pye. So, pa gen pwoblèm, n ap wè nan yon lòt videyo. Nou gen pou n pale plis e n ap vin avèk kòman pwosesis yo pral fèt. Masabi.